Bonswa. Bonswa tout moun. M espere nou byen fè sa, fwa sa. Se pa dat n ap eseye monte sou paj nou. Nou gen kèk pwoblèm avèk telefòn nou konn itilize pou fè live la. Li pa t vle mache e mwen eseye rezoud pwoblèm nan, men genlè m bezwen fè yon update aswè a pou m ka itilize l. Amwe, m santi nou jwenn twòp pwoblèm avèk teknoloji paske youn nan nou pa twò fò nan afè telefòn oubyen afè laptop, bagay sa yo. Men nou just, nou renmen fè sa. Yeah. Y ap mande nou pou nou verifye, pou nou update. Amwe. Wi. Sèlman m santi telefòn sa fon ti lwen, m pa ka li. M panse n ap fon ti avanse. Pou nou pi pre. Petèt. Fon ti avanse non cheri. Wi, se konsa mwen ka li kòmantè yo. Sa fè yon bon ti tan depi nou pa twò wè nou. E n ap fon ti tann kèk moun monte ankò, n ap bay petèt 2 minit ankò anvan nou kòmanse pale. Oh, gen moun ki di nou bèl, mèsi. Mèsi. Yeah. Ok, mwen 90 moun. Depi mwen nou gen 100 moun, m panse nou ka kòmanse. Yeah, wi. Ok. Wi. N ap tann 100 moun monte pou nou ka kòmanse pale. 99? Ok, 103. Ebyen, ok, n ap di tout moun bonswa, byenveni sou chanèl Ansanm Nwa sou Blan. Pou moman sa la, nou Etazini, men nou pa twò wè nou mwa pase paske nou pa t isit. Nou te Ayiti, e ou konnen lè ou Ayiti, ou pa twò jwenn bon entènèt, oubyen pafwa ou pa gen bon kouran. Lè nou te rive lakay nou nan Ayiti, nou te jwenn pakèt pwoblèm. Anpil pwoblèm. Sa te just fè nou pa t ka twò twò fè live. Wi. E apre sa tou, nou te tèlman kontan tou. Nou te tèlman anvi wè zanmi nou, fanmi nou. Nou te plis fokis sou yo tou. Wi, nou te vrèman okipe. Lè nou te Ayiti, se kòmsi nou pa t twò jwenn jou pou nou just poze. Oubyen just rete lakay. Yeah. Men kounye a, nou Etazini, gen anpil tan, nou pral retounen avèk tout ti konsèy nou yo. Wi. Men moman sa la, Etazini vrèman bèl. Ebyen, m pa ka pale pou tout Etazini, paske chak zòn Etazini vrèman diferan. Nan zòn kote nou ye, ki se Pennsylvanie, kòman w rele sezon sa an kreyòl? Non, e pa E pa ete, se pa gen non, pa gen an kreyòl non. Paske an kreyòl nou gen 4 sezon. Ok. Ebyen, nan angle nou rele sa fall. Yeah. E se nan moman sa li, se kòmsi nou gen 4 sezon. 5 isi, nan angle. 4. 4. 4 sezon. Summer, fall, winter, spring. Men sa ki nan mitan fall la, se li menm nou pa gen an Ayiti. Pa konnen. E pa 5 sezon ou konn di nou gen isi? Cheri, m se yon Ameriken, m ap konnen konbyen sezon. Ou menm w ap konnen konbyen sezon ou gen Ayiti, m ap konnen konbyen nou gen Etazini. E 4 sezon gen Ayiti. Wi, men sezon sa, se sa mwen pi renmen Etazini, e mwen kapab di se premye fwa m ap pase l Etazini nan 5 an oubyen 6 an. E se li menm m pi renmen, paske se nan moman sa, tout pye bwa yo ap chanje koulè. Yeah, li vrèman bèl. Se kòmsi si ou gade montay yo, yo gen koulè mov, koulè wouj, jòn abriko, jòn, li just twò bèl. Si ou chèche sa nan Google, ou chèche fall nan Pennsylvanie, w ap wè yon pakèt foto ki montre w sa. E m te toujou Sant lan. Wi, se sa m te toujou konn di Jimmy. Anvan Jimmy te vin Etazini, m te toujou konn di l sa m pi renmen Etazini, se sant ki gen nan Pennsylvanie nan moman sa. Paske se sa m pi renmen. Paske li tèlman santi bon. Se kòmsi li santi fre. Se kòmsi li anvi ban m yon sant pòm. Wi. Sant lan pwès. E m panse se jan lè ap chanje, jan pyebwa yo ap chanje, e yo ap kòmanse pèdi fèy yo, just, li twò bèl. Men kanmenm, nou pa gen twò lontan depi nou soti Ayiti, m panse. Mèkredi, nou rive isi mèkredi. Wi. Wi. Nou gen kèk jou. Nou te pase anviwon yon mwa nan Ayiti. E nou te vrèman kontan paske sa te fè anpil tan depi nou pa t Ayiti. E se kòmsi nou toujou rele Ayiti lakay nou paske menm ki nou pase anpil tan Etazini moman sa, nou toujou just gade Ayiti. Ya, se premye fwa pou mwen, mwen fè anviwon 10 mwa. Fè 10 mwa san pou m te kite Ayiti. Sa te vrèman di pou mwen. Wi. Sonje fanmi, zanmi, travay mwen tou. Paske nou tèlman renmen travay n ap fè a, sa te vrèman manke m. Wi. E mwen panse nou ka wè m on ti jan diferan kounye a, paske yè m te koupe nan cheve m. Talè konsa m ap gade kòmantè, paske m te on ti jan pè, paske dènye fwa m te koupe nan cheve m, m te ale Ayiti, tout zanmi ayisyen m te genyen just te di m lèd. Paske yo just wè, si m gen chans pou m gen cheve long, poukisa m t ap koupe ladan l? Men m toujou di yo konsa, si m pa koupe nan cheve a, l ap depase pye m, tèlman li vin long. M pral montre w ki longè m koupe ladan l. Paske l te anpil. M koupe anviwon 12 pous. Wi. Wi, tout sa m koupe. Anpil. E m gen kat nan sa yo. E se bay m pral bay yo. Paske gen kèk òganizasyon ki aksepte pou voye cheve sa yo, e sa yo fè avè l. Yo fè cheve pou moun ki pèdi cheve a, petèt yo gen kansè, bagay sa yo. Se yon bèl bagay. M te just wè, si m pa t fè sa, m t ap wè l kòm yon gaspiyaj pou m just koupe l. Men, gon bagay m konn tande y ap vann ki rele grèf natirèl. Se pa ak stil cheve sa yo yo fè grèf natirèl yo? Mwen pa konnen, men se pa yon òganizasyon konsa ki te kapab vann li, paske se bay moun bay li. Gen anpil òganizasyon diferan. M pa ka pale pou sa yo vann, men sa se tankou yon ministè. Ya, m pral voye l ale. Ya, kèk bèl bagay ki te pase an Ayiti, paske nou menm nou pa fokis sou move bagay yo. Ebyen, ou pa ka kòmanse avèk negatif la, non? Fòk ou Ou pa te desann? Non, fòk ou kòmanse avèk negatif la, paske lè nou te desann Ayiti, li pa t kòmanse pozitif pou nou. Ya, mwen menm m pa yon moun ki negatif. M plis panse pozitif. Gen anpil move bagay ki pase Ayiti. Men m pa fokis sou yo. E pa Ayiti, non. Ki pase nou. Wi, ki pase nou pandan n Ayiti. E pa, pa konprann. Se, lè nou te rive lakay nou, nan Ayiti, konnen nou te kite l pou anviwon 9 mwa. E pa t vrèman gen moun ki antre ladan l. Te gen anpil pwoblèm. Kouran te jwenn pwoblèm. Yes, yes. Dlo pa t ka antre. Entènèt nou koupe. Wi, koupe. Machin nou pa t ka mache. Machin nou pa t ka fonksyone. Machin a lave nou pa t kapab fonksyone. Nou te jwenn yon nich rat anndan frijidè nou. Pa menm yon sèl. Sa k pase, sourit just anvayi kay la. Paske sa k pase, lè nou te planifye pou nou al Etazini, nou te planifye pou ale pou fè yon mwa sèlman. E gade nou gade pou nou wè nou pa ka tounen Ayiti. E kounye a nou rive fè 9 mwa. Kounye a, ti manje ki te rete nan kay la, paske m wè, oh, si m ap sèlman fè yon mwa Etazini, m p ap bay manje m gen nan lakay la, paske m ap tounen, m ap itilize l. Oh! Pi move bagay m te ka fè. Paske sourit sa yo antre nan tout bagay. Yo manje anpil bagay. Yo antre nan mèb la, frijidè. Anmwey. E sourit, m pa t janm te konn pè yo, men lè m te desann Ayiti nan 2013, lè mwen te pase kèk mwa nan yon òfelina, mwen te dòmi sou yon kabann ki te gen rat ladan l. Se kòmsi matla te gen rat ki te konn antre nan matla. Se kòmsi chak swa m ap dòmi e m santi yo fè konsa. M santi yo ti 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 ti. M te pè. E tout moun ki te nan òfèlinè toujou di, ah, yo pa fè yo anyen, yo pa fè yo anyen. Yon sware, rat sa yo vin monte sou mwen pandan m ap dòmi, e te gen yon moustikè sou mwen, e m ap eseye soti, m pa kapab. Mwen resi soti, m tèlman santi m pè, dam nan just di m, ou mèt tounen al dòmi, yo pè kounye a, yo p ap tounen sou ou ankò. M just reziyen m, m tounen dòmi. Vwala, rat yo tounen monte sou mwen ankò. Kounye a apre jou sa m just tèlman pè sourit yo. A, depi lè sa ou pè sourit? Wi, m just pa ka wè yo. M just toujou reflechi avèk moman sa. Men, avèk tout moman nou pase avèk sourit sa yo, sa fè m reflechi avèk yon lòt bagay. E lè nou te Ayiti, pandan n ap mache nan lari a, oubyen n ap pase nan kèk makèt bagay sa yo, nou konn jwenn kèk nan nou ki konn gade chanèl la deja. Chanèl la, e nou vin pale avè nou sou sa. Sa tèlman fè kè nou kontan. Nou di, wow, gade jan l ap mache nan peyi a. Mwen menm, yo pa t tèlman wè m, paske m te toujou mete kach nen, e m te plis soti sou moto, m mete kas. Yo pa t twò wè m mwen menm. Wi, se madanm mwen yo plis wè. Kèlkeswa jan sa ye, moun ap toujou wè m. Men, sa k fè m panse avèk sa m pral di, mwen vin pale avèk yon lòt sijè ki gen rapò avèk sourit. Sa se yon bagay mwen kapab di ki tèlman fè m sezi lè mwen ale Ayiti e moun ap di m yon gwo pawòl ke m poko janm tande nan lavi m. Wi, Jimmy, ou vle poze yon kesyon? Ya. M ta renmen konnen kisa ki fè chauve-souris. Wi. Ya, nou vle kèk nan nou fè kòmantè, ekri kisa ki fè chauve-souris. Wi, kòman li transfòme oubyen kisa. Just, wi, just di nou kisa ki fè chauve-souris. N ap tann nou. Ou ka gade. Sa se yon bèl bagay pou mwen tande. M ap tann repons nou yo. M poko ap avanse. M bezwen tande. Kesyon an se kisa ki fè chauve-souris? Wi. M poko ap. Gen moun ki di kat, kat ki fè l. Sourit ki fè l. Sourit ki fè l. Just twò renmen sa. M twò renmen sa. Bagay sa, m poko janm tande istwa sa nan yon lòt peyi, nan bouch yon lòt moun, yon lòt nasyon. Wi. Men nan ki lòt nasyon w ale? Ki kote w ale? Oh, m ale nan zòn Ewòp, m ale Sendomeng, m ale Kanada, m ale Costa Rica. Mwen menm, depi lè m ap grandi, lekòl, tout moun, yo toujou di m, se sourit ki fè chauve-souris. Wi. Se konsa. Moun Ayiti di, lè sourit vin granmoun, yo tounen chauve-souris. E moun toujou di m, ou konn wè jan yon cheni, cheni tounen yon papiyon, ebyen se menm jan, lè yon sourit fin granmoun, li pouse zèl e li tounen yon chauve-souris. Apre, m twò renmen sa. Se kòmsi mwen poko janm jwenn yon grenn zanmi nou nan Ayiti ki di nou yon lòt bagay. Wi, men se sa n konnen. Bon. Se sa nou aprann nan lekòl nan Ayiti. Se sa m konnen. Men, m ap di nou aswè a, konnen, nan angle nou toujou di, ou pa janm twò granmoun pou aprann yon nouvo bagay. Ya. Ebyen, aswè a n ap tou aprann ke se pa vre. Lè yon sourit granmoun, li pa pouse zèl e li pa tounen chauve-souris. Sourit pa transfòme. Lè yon sourit fin granmoun, se mouri li pral mouri, li twò gran. Li pa menm jan avèk yon cheni e papiyon. Nan angle nou rele sa insect. M pa konn. Ya, ensèk, menm bagay. Sa pa menm jan avèk yon bèt ki fè pitit nòmalman, oubyen li pa fè yon pitit atravè yon ze. Konprann? Sa vle di, tout bèt ki se yon mamal, mamal. Manifè, mamifè, mamifè, bagay. Non, mamal, mamèl, yon bagay konsa. Bèt ki gen manmèl. Mwen te tande yon Ayisyen rele konsa an kreyòl. Manmèl. Wi, Ok, wi, gen yon moun ki di chòvsourit ki fè chòvsourit. Vwala, se sa. Menm jan mwen menm, si m fè yon pitit, l ap yon moun, li p ap yon bèf oubyen yon cheval. Se menm jan yon chòvsourit ap fè pitit e se chòvsourit. Si nou pa kwè m, pa gen pwoblèm, nou mèt fè rechèch pa nou e w ap wè se sa m ap di. Se pa sourit ki vin granmoun ki tounen yon chòvsourit. Ok, mwen, lè madanm mwen te di m sa, se an 2000, 2020, 2019. Lè l te di m sa, m pa t ka kwè. Paske mwen grandi, m fè nenpòt 20 tan ap tande se sourit ki transfòme an chòvsouri, e lè madanm mwen vin di m sa, m pa t kwè l. Se gade m al gade, m al fè rechèch, epi mwen li, gen yon òganizasyon, Kenscoff. Wi, kote nou renmen ale a, wi? One Farm? One Farm. Yes. Epi yo te ekri yon bagay de chòvsouri, se lè sa a, se te dezyèm fwa mwen te vin wè sa, epi m te vin reyalize se chòvsouri ki fè chòvsouri. Se pa sourit ki vin granmoun ki tounen chòvsouri. Mwen t al nan lekòl, m ap pale avèk staff direksyon an de bagay sa a, yo te prèske kouri dèyè m, tèlman yo pa t kwè. Wi. Ebyen, m t ap pale sa avèk kèk moun nan yon mezon. Yo pa t ka kwè, yo pa t ka kwè. M di, ban mwen telefòn ou, e ou mèt tou fè rechèch nan Google, e n ap wè, se sa. E yo fè rechèch, yo di, ah, e pa se vre? Yeah. Ebyen, nou tou aprann yon bagay aswè a. M te just bezwen pataje sa, paske sa se yon bagay m te bliye, e lè m te tounen Ayiti pou yon ti tan, m te vin sonje bèl bagay sa. Wi, ebyen, pandan nou te Ayiti, nou te fè anpil bèl bagay toujou. Nou pa twò antre nan lòt zòn, nan travay. Nou pa twò antre nan zòn ki lwen yo, paske ou konnen sitiyasyon an. Men, nou te fè kèk bèl bagay. Jimmy, kisa ou te pi renmen pandan ou te Ayiti? Ki pi bèl bagay nou te fè pandan nou te Ayiti? Bon, mwen menm, mwen te reyalize pi gwo rèv mwen pou ane 2022 a. Se te de gwo rèv mwen te genyen, men youn ladan yo, se te fè tout fanmi m reyini ansanm pou youn te konnen lòt, selebre ansanm avèk yo. E ou konnen, gen yon pakèt kouzin, kouzin lwen ke nou tout pa t arive konnen. E gwo objektif sa a te fèt. Moun soti Pestel, ou konnen se moun Jeremi mwen ye, men m te grandi Pòtoprens. Malgre tranbleman de tè a te pase nan Grandans, moun yo pa t gade sa, yo te peye machin, yo te vini, vin patisipe avèk nou. E nou te gen anviwon 70 moun. Tout moun se te fanmi m, matant, tonton, kouzin. Sa te vrèman bèl, vrèman bèl. E n ap kenbe dat sa a chak ane pou nou fete ansanm, pou nou pale. E sa k te pi bèl pou mwen, mwen te rekonèt anviwon 10 a 15 kouzin ke m pa t janm konnen, se nan moman fèt sa a m te vin konnen yo. Sa te vrèman bèl. Se te pi gwo rèv mwen e mwen di Bondye mèsi dèske sa reyalize. Ebyen, ki ou jwenn bèl ide sa? Bèl ide sa soti nan peyi Etazini avèk madanm mwen ki te mete li nan tèt mwen. Paske Etazini, fanmi yo toujou pran yon jou nan ane a pou yo selebre. Bon, m pa konnen si se tout fanmi ki fè l nan Etazini, men se ide a te soti la. Men mwen menm, jan fanmi Etazini konn fè l, se pa konsa m te fè l Ayiti. Ayiti se te yon bagay tèt chaje. Wow! Anbyans! Pil fèt, pil ba, ah! E epi, chak moun, m p ap di chak moun, anpil kouzen, kouzin te bay yon, te pèfòme, sa k te chante, sa k te danse, e, ya. Te jwe. Jwe ansanm, sa te vrèman, bon, m pa konn ale nan fèt fanmi Etazini yo, m p ap di tout, men, sa mwen te fè Ayiti a, se te yon bagay ekstraòdinè. Wi. Wi, li te vrèman bèl. Wi, Etazini, m panse pifò fanmi toujou fè yon fèt konsa. Nou toujou fè sa nan moman vakans. Donk, fanmi pa m, nou toujou fè l nan mwa out. Se kòmsi tout kouzen lwen, matant, tonton, grann, bagay sa yo, nou tout reyini ansanm. Se yon fason pou nou tout wè lòt, fè yon ti jwe ansanm. Paske ou konnen chak ane, moun ap fè pitit, petèt yo viv twò lwen, ou pa ka gentan wè. Se kòmsi ou just pèdi kontak moun yo. Li just yon bèl Yon bèl moman pase, pou pase ansanm. M te kontan, paske m poko janm tande yon lòt moun fè sa an Ayiti. M konnen petèt gen moun ki fè l, men m poko tande sa. Mwen konn yon fanmi ki te fè l, fanmi Samuel. Samuel, fanmi l konn fè l, men yo pale manje ansanm. Men apre sa, m poko konnen si gen yon lòt fanmi ki selebre ansanm. Tout fanmi nèt vini. Premye jenerasyon melanje avèk dezyèm jenerasyon, melanje avèk twazyèm jenerasyon, tout te vini. E ou menm? M ap li kòmantè yo, yo ap fè m ri. Ou genlè te fè yon erè ou di yon bagay tankou nan 2022. Tankou, ou te reyalize objektif pou 2022. Ya, pi gwo, mwen te reyalize, ah, ok, 2021. Ou genlè distrè paske ou di Etazini gen 5 sezon, kounye a ou gentan nan 2022. M te konn tande. M twò renmen nou. M te konn tande yo di m 5 sezon. 5 sezon. Non, ou pa t konn tande sa. Paske mitan, paske lè w pral pran nèj yo, avan w pran nèj yo, se kòmsi. Se fall. Ok. Wi, ebyen pou mwen menm, kisa mwen te pi renmen? M te renmen anpil bagay. Nimewo 1, m te vrèman renmen lè m te wè chen m nan. Nou te wè l, nou te poste yon videyo avèk Jack. E li fè m wont. Wi, paske li te manje manje a nan ti challenge nou te fè avè l. M pa t kwè sa. Men, sa te fè twòp tan depi nou pa t wè l. Alò, m te vrèman kontan wè l. Men, sa ki te fè m pi kontan lè nou te Ayiti, se paske mwen te fè yon fòmasyon seksyèl. E sa se premye fwa mwen fè l an kreyòl. E sa te dire yon wikenn. E sa just, m santi sa te yon gwo moman pou mwen, paske mwen gen 2 zan depi m ap etidye bagay sa nan yon lekòl. Men m gen nenpòt 4 an depi m ap fè sa avèk tèt mwen, tankou pou mwen, m kòmanse prepare, m kòmanse chèche, paske m te vrèman vle fè sa. Sa vle di, li te yon gwo rèv pou m fè sa, e sa resi fèt nan ane sa. E m gen anpil travay toujou pou m fè, men li te vrèman byen pase, e m te jwenn 8 moun ki te patisipe ladan l. Te just twò kontan. E se fòmasyon sa ou pral pataje sou YouTube? Wi, m pral kòmanse pataje kèk ti bagay, kèk ti videyo. M pa kwè m ka fè, m pa santi m ka pale bagay sa yo sou yon live, paske m gen kèk bagay m bezwen montre pandan m ap pale, kèk imaj, e mwen menm, m pa fò nan teknoloji pou di men kòman m ka fè sa lè mwen live. Men kanmenm, li vrèman bèl, e gen anpil enfòmasyon. Lè nou te fini avèk fòmasyon an, gen anpil nan medam yo, se kòmsi yo fè bri, yo rele anmwe, yo di, "Amwey!" Se kòmsi yo tèlman kontan paske yo pa t konn anpil bagay sa yo, e yo te sezi pou tout sa yo pa t konnen. Menm jan gen anpil moun ki sezi dèske yo vin reyalize se pa sourit ki fè chovsouri. Wi, ebyen, gen anpil reyalite konsa sou kò nou e jan li fonksyone. Ebyen, e se konsa mwen te ye lè m te kòmanse aprann etid sa. M te vrèman sezi. Yeah. Yeah. Apre sa, ki lòt bèl bagay ki te pase Ayiti ankò? Ki bèl bagay? Bagay ki pa twò bèl se ratman gaz. Tout moun konn sa. Wi. Yeah, m santi. Wi. Men m pa twò vle plenyen paske nou te sèlman fè yon mwa e gen moun k ap viv nan Ayiti. Bagay, se just, m konnen nou gen anpil tan depi sa vrèman mal konsa. Bagay ratman gaz sa, genlè se Sentespri a k pale anndan m ki genlè fè m pa t gen pwoblèm anba ponp yo. Ya. Paske lè m parèt avèk moto m oubyen machin pou yo ban mwen, yo pa vle, epi y ap mete nan galon, mete nan galon, epi lè m bay moto m pou yo plen, yo di non mesye, pa gen gaz. Mwen te fè anpil efò pou m retounen lakay mwen san m pa joure. Wi. Wi. Anpil efò. E sa fè m di se Sentespri a ki te antre anndan m nan moman sa a. Paske Etazini, lè w pral fè gaz, ou jis pran bagay la, ou mete gaz nan machin ou. Epi, lè ti dam nan plen yon kamyonèt, e kamyonèt la gen yon pakèt galon jòn anndan l, li plen tout galon jòn yo, epi lè m rive avèk moto a pou l mete pou mwen, Li di m, mesye, se pa mwen ki responsab, pa gen gaz. Epi tout chofè moto yo kanpe, anviwon 30, 40 chofè moto kanpe, y ap gade. Mwen santi m ta pran bagay la pou m mete gaz la nan moto m. Men m pa t vle pwoblèm, m jis tounen. Wi. E m pa t ap kontan si w te fè sa. Ya. Men m te pran anpil efò pou m pa t fè sa. Wi. Apre sa, nou te ale nan plaj, paske Ayiti, pa gen bagay w ap vin fè ti vakans Ayiti pou pa ale nan plaj. E nou te ale avèk bèlsè nou, frè nou, Sanon Fegnol, e pitit li. Wi. Nou te wè fiyèl mwen. Li te nan yon videyo nou te fè, lè nou t ap jwe jwèt avèk tenis la. Ti fiyèl mwen tèlman renmen dlo a, paske depi l te ti bebe, m te kòmanse mennen l, paske m gen yon zanmi m ki gen yon kay bò lanmè a. E ti pitit sa, se kòmsi li pa konn naje. Men li t ap jis antre nan dlo a. Li t ap tou mouri si m jis kite l. Se kòmsi li nan dlo a, l ap di, lage m marenn! Lage m! Di, m pa ka lage w, m pa ka lage w. Mwen te vrèman kontan. Wi. Yeah, ebyen, wi, nou te just vle fè yon ti parèt pou nou eksplike nou poukisa nou pa t twò wè nou mwa pase, nou pa t twò fè live, se paske nou te Ayiti e sa pa t twò posib. Men nou tounen Etazini pou moman sa, e m panse n ap wè nou pi souvan. Yeah, m panse se tout sa nou te vin di. Wi. Mwen espere nou te aprann ke chòvsourit pa soti nan sourit ki vin granmoun. Wi. Ebyen ok. Mwen espere nou pase bon nwit. E panse n ap wè nou dimanch k ap vini. Yeah, dimanch kisa nou pral fè? Nou poko deside. Men n ap chwazi yon sijè pou pale. Sa fè yon bon ti tan depi nou pa pale yon sijè. Serye. Yeah. Si nou gen kèk ide nou ta renmen nou pale, nou kapab ekri nou sou WhatsApp oubyen ekri nan kòmantè si nou vle nou pale de yon bagay. Ok. Yeah. Bòn nwit tout moun. A dimanch. Wi, e sonje pou swiv paj la si w toujou vle wè nou live e resevwa update si nou lage yon videyo. E nou ka toujou pataje videyo a si w te renmen l. Mèsi! Bòn nwit tout moun!